Nou deside anonse piblikman ke estrateji pou fè tout zam bèbè, depoze zam, fasilite dyalòg nasyonal la, kraze lagè mafya yo ak ankouraje lapè, deja enskri nwa sou blan nan ajanda nou. E, kòm sanble manke konfyans jiska jodi a nan Ayisyen k ap viv Ayiti yo akoz twòp divizyon, chire pit, chen manje chen. E se sa ki fè kominote entènasyonal la t al chache Doktè Garry Conille pou mete l nan tèt peyi Dayiti kòm chèf primati a. Nou prè deja pou n al chwazi yon sitwayen ayisyen kredib e konsekan nan dyaspora pou fasilite dyalòg la, kraze tèt lagè mafya yo ak fasilite chemen lapè a nan peyi Dayiti. Nou vle dyalòg paske nou vle kraze lagè. Nou vle dyalòg paske nou vle lapè. Pòtoprens, 5 jiyè 2024, Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm. Mèsi. N ap kontinye ak ipokrizi a nan di se Viv Ansanm ak Jimmy Cherizier Barbecue ki pwoblèm lan. Jodi a, ann fokis pito sou solisyon, vrè solisyon an, ki se dyalòg nasyonal. Kote chak Ayisyen, san diskriminasyon, gen dwa a la pawòl. E se sa mafya yo pa vle a. Yo pa vle dyalòg paske yo vle kontinye ak lagè. Yo pa vle dyalòg paske yo pa vle lapè. Nou vle dyalòg paske nou vle konbat lagè. Nou vle dyalòg paske nou vle lapè. Sa k pa vle dyalòg yo te toujou ap fè lagè. Sa k pa vle dyalòg yo demare lagè nan peyi Dayiti depi 17 oktòb 1806, lè yo asasinen papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Depi lè sa, lagè ekonomik, lagè politik, lagè sosyal demare depi 1806 pou rive 2024. Sa fè 218 an depi sa k pi fèb yo ap jemi anba lagè mafya ekonomik yo, mafya politik yo, mafya sosyal yo. Tankou mafya nan legliz, mafya nan laprès, òganizasyon dwa moun, nan asosyasyon yo, nan klas mwayèn nan e menm katye ki pi pòv yo pa epanye. Depi plis ke 30 lane, pouvwa lagè Divalye a pa egziste ankò. Poutan, lagè vin gaye pi rèd nan mitan tout popilasyon nan mitan tout popilasyon ayisyen an. Mafya nan tèt peyi a, mafya sektè ekonomik ak mafya sektè politik k ap pwomèt demokrasi nan plas diktati pa sispann mete tout estrateji an plas pou ranfòse lagè nan mitan tout Ayisyen. Depi omwens 10 an, konsekans lagè a anvayi klèman trip moun ki pi mal yo, sitou sila ki abandone nan katye popilè yo. Mizè, grangou, imilyasyon, diskriminasyon, djòb sekirite gwo chèf, djòb sèkèy nan lapolis ak djòb abolotcho politik, se sa yo kite pou jenn fanm ak jenn gason nan geto yo. Se tout bagay sa yo ki pote gwo soufrans, ki pral vin louvri zye pitit ansyen esklav yo nan tout peyi a, e ki pral fè yo deside, depi kèk ane, swiv tras istwa kako yo, pikè yo, epi revòlte ak pran zam nan tout peyi a, sitou nan Lwès la. Nou te vin deside itilize menm zam yo te mete nan men nou yo, san nou pa bliye zam yo vann nou yo tou. Mafya yo sezi ak etone wè jan nou gentan òganize nou. Nou sekwe mafya yo ak teren an, e sa pral fè yo ba nou tout kalite non pote, tankou gang ak chèf gang. Se vre, nou rekonèt plizyè erè fèt nan batay nou an, men nou p ap pran anana pou sizàn. Nou p ap kite yo fè pèsonn kwè ke konsekans erè nan batay nou an peze lou pase konsekans lagè mafya ekonomik yo, mafya politik yo ak mafya sosyal yo deklannche nan peyi a depi 17 oktòb 1806. Jiska jodi a, Yo panse yo ka lage sou do revòlte yo 18, 218 an tò yo fè ak popilasyon an, sitou ak nou menm nan klas defavorize a. E se sa ki mennen nou kote nou ye jodi a. Nan yon entèvyou ak RFI, Premye Minis Garry Conille rekonèt sa tou e n ap site sa l te di e te reponn jounalis la. Se pa sèl pwoblèm gang ki okipe majorite teritwa nan repiblik la. Se tou, plis pase 4,5 milyon moun ki pa ka manje. Se tou, gwo pwoblèm devlopman. Se tou, gwo pwoblèm enstitisyon nou yo. Se tou, gwo pwoblèm absans enstriman gouvènman an ta ka itilize pou fè devlopman. Se tou, mòd akonpanyeman kominote entènasyonal la ki sipoze chanje ou amelyore. Ayiti ap viv yon sitiyasyon konplike anpil. Kidonk, selon Premye Minis Garry Conille, se pa sèlman viktim mafya yo, sa yo rele gang ame ak chèf gang yo, ki pwoblèm nan. Èske tout lòt pwoblèm li site yo, n ap kontinye fèmen zye nou sou yo?